Bebe, si w konn jan w te manke m. Te manke m plis wi cheri. Ti moman sa yo te vrèman manke m. Wi. Sa w panse k ka separe nou? Sèlman lanmò, cheri. Wi. Wi. Fè m kontan, I love you. Bebe, m fidèl avè w wi. Sof lanmou. Ay pa dous. Yo! Apa ou chita la? Sa gen la, frè? Salut kokot, kòman ou ye cheri? Yo, sa pase menn? Ah, se pwoblèm m gen la, papa. Ki pwoblèm ou gen la, frè? Ah, bòs mwen, m te konn bay 3 mitan. Kounya m pa ka fè youn, frè m. Men on konprime m pral bat m al achte nan famasi a la baz pou m wè si m a, ou konprann jan m di w la? Bay blag w ap bay oubyen? Ah, kòman blag m ap bay la? Imajine w, m ap esplike w yon bagay konsa, mwen menm si w genyen pou di m ou genyen. Madanm mwen prèske kite m wi, frè. Si w genyen pou di, si w genyen. Medam yo ap di konsa jan w ap ba yo bon sèvis men nou gen andirans pou nou. Medam sa yo manti y ap bay sou mwen frè. Medam yo konsa. Kite l ale non. Non m pa kite nèg la al touye tèt li. Ey bòs mwen konsa medam sa yo ye. Se pale voye moute san. E pa manti non frè. Non fòm pa konn bay, fòm pa ka bay manti. Non pa fè sa, pa fè sa. E 3 mitan m te konn bay. M te djanm lontan menn. M pa konn si e granmoun m kòmanse ap granmoun menn. M pa ka fè anyen kounya non frè. M pa ka fè anyen. Madanm mwen prèske kite m di w. Ah m pa kwè w vre non baz. Ou pa kwè m bon. Ou wè si w pa kwè m men. Men madanm ou la, mande l pou w wè. Pa gen istwa.